E kareman e ankò e daprè tout e dènye detay nou genyen, kont ansyen e prezidan an gen anpil ladan yo ki ta deja jele e lakay e Tonton Sam, enben e jodi a la e daprè korespondan nou e pou n pa di e daprè sous nou nou genyen an Repiblik Dominikèn, Joseph Michel Martelly ansanm avèk Sophia Martelly e ki ta pati e kite e peyi a. N ap raple tou ke e nan moman e mesye sa li menm li ta rantre anndan peyi a kote e palè nasyonal e sou lòd direktè e jeneral lapolis lan e Frantz Elbé ta ranfòse sekirite e Martelly kote e lakay li gen anpil ajan USAGPN toujou e pou kapab e sekirize li, enben byen bonè maten e madi e 22 novanm 2022 a e daprè korespondan nou pou n pa di e zanmi nou e nou genyen an Repiblik Dominikèn yo ta rive idantifye Joseph e Michel Martelly avèk e madanm ni e nan yon e vòl e ki fèt pa yon avyon e non li se e Century Air e kote avyon sa li menm li ta e pran direksyon Isabela Airport e nan e peyi e Sendomeng yo ta e rive wè e Michel Martelly e madanm ni avèk yon lòt moun ki te akonpanye l, li te anviwon 9 è 49 nan maten e daprè e lòt detay nou ta genyen yo pa t rive fouye e malèt e Martelly, li t avèk anviwon e 9 malèt avèk 11 bwat ke yo te pote ale e pa t genyen yon plan e de vòl, anyen pa t make e kòmkwa e se Pòtoprens yo te soti pou vini an Repiblik Dominikèn, enben e daprè tout dènye detay e nou ta genyen Joseph Michel Martelly e bwat sa ki te nan men l lan e te gen yon e fòt sòm lajan e pou moman n ap pale la li ta refijye li an Repiblik Dominikèn pou n pa di nan zòn Isabela yon fason e pou l fwi avèk e kòlè pèp la e nou konnen e depi aprè yo ta fin ranfòse e sekirite li e popilasyon e fè mande avèk enstitisyon e polisyè la pou n pa di avèk gouvèneman defakto e k ap mennen pa Ariel Henry pou retire tout e polisye ki ta la e pou sekirize ansanm e nèg sa yo, non yo e site e nan koze e trafik e dwòg, nan koze e trafik ilisit e zam pou kapab e ranfòse bandi e nan katye popilè yo e se tout yon premyè ki deja e chape poul li e kite peyi a e nou menm e n ap fouye plis e pou n konnen nan e vil Isabela e kote li a, nan ki zòn li desann egzakteman avèk nan ki apatman li ta desann men pou moman e n ap pale a e daprè zanmi nou an Repiblik Dominikèn Martelly ki ta kite peyi an byen bonè maten madi e 22 novanm lan pou l rann li an Repiblik Dominikèn nan zòn Isabela. Wi, epi n ap pote sa de plis, medam, mesye, kote ke jisteman, misye te gen plizyè malèt avèk li. Lè l moute avyon an, se kache l kache, n ap pale se yon djèt prive. Li kache kòmsi pou moun pa ka idantifye l, Nan bwat lan jisteman, ebyen yo di te gen plizyè bwat, sanbletil ke se lajan ki te gen nan bwat sa, epi djèt prive sa n ap gade la, ban nou mete l an gran plan pou ou, djèt prive sa, se yon djèt efektivman nou aprann ke ki pèsòn pa t an mezi pou yo te kapab fouye djèt la. Donk, se sa n ap gade la. Mesye sa yo, yo gen lajan, y ap kouri al Sendomeng, ki sa l pral fè, nou pa ka di w, men senpleman, jan nou di l, se trè to, Anderson, depi 9 è di maten. 9 è di maten, èske l ta gentan tounen? Nou pa gen enfo sa. Men lesansyèl, se ke jisteman, pandan ke nou wè ke gen sanksyon k ap pran kont Laurent Lamothe an Repiblik Dominikèn, men poukisa menm sanksyon sa yo pa pran, pa gentan pran kont Martelly? Kesyon sa, m panse fòk nou ta poze l egalman. Poukisa sanksyon sa yo egalman pa pran kont Martelly an Repiblik Dominikèn, ke se swa sezi byen l, sezi lajan l, tout sa l posede. E nou konnen Martelly se youn nan moun ki posede anpil bagay an Repiblik Dominikèn. Jan nou di l maten an trè to, misye gentan kouri pran avyon ensi ke madanm ni al an Repiblik Dominikèn nan djèt prive sa, medam mesye. Wi, mesye, ann avanse. Bon, e la ankò, Jimmy, nou panse ke jodi a la, èpòt nou an, malerezman, kòm nou konnen se nèg yo k mete jeneris la, e w ap gade jiskaprezan minis enteryè a se Ariel Henry ki vin devni minis enteryè, sa vle di nou gen yon èpòt lòske Ayisyen l ap vwayaje, ou konnen parapò avèk anprent mesye yo e anndan pouvwa, sa vin fè ke yo vin gen kontwòl èpòt la. Nan ki kontwòl èpòt la tou, Jimmy, yo vin wè yo fè nenpòt bagay. Jodi a, e nou konnen peyi Kanada, li menm, e li kòmanse avèk sanksyon yo, e se tou pa Lèzetazini e lòt peyi yo. Peyi Kanada li menm sanksyone Joseph Michel Martelly pa rapò ki genyen e a kontant li avèk gang e pou kesyon e dilè dwòg, pou kesyon e nèg k ap fè dwòg pase e ann Ayiti pou aletranje. Jodi a, vwayaj Michel Martelly Sendomeng, èske jodi a la nou pa konplisite plis pa rapò Luis Abinader e pa rapò nan kesyon l ap kraze peyi a? Gon dezyèm apwòch nou kapab fè tou, èske lè n te di gen yon ansanm de nèg ki gen kòb nan men yo anndan peyi a k al envesti Sendomeng, èske se pa yo menm tou k ap fè presyon sou Luis Abinader pou pimpe dè Ayisyen e ki Sendomeng e ann Ayiti, dekwa pou Ayiti sa pa vin nwi yo Sendomeng? Sa ye. Pa bliye lè yo pran peyi a yo kraze l. Yo kraze l, yo fè kapital yo, yo fè kòb yo, y al envesti kòb yo Sendomeng. Men, lè gen tout Ayisyen ki Sendomeng, ki kouri kite peyi a pa rapò pou move lavi, e se Leta k kouri dèyè yo, avèk kesyon ensekirite a, e m p ap ba w manti, Ayisyen sa yo, lè yo gade kòman se mòd dirijan sa k fè yo kouri kite Ayiti, epi pou yo gade nan zye yo la, pandan ke yo pa menm ka byen viv Sendomeng, pou ap pran plezi yo, pou ap pran plezi nan figi yo, a nenpòt moman, yo kapab soulve e nan Repiblik Dominikèn, e sa yo sot anndan tou, yo kapab poze nenpòt aksyon. Ebyen jodi a la, ebyen sektè rasis ki Sendomeng nan, e melanje avèk e sektè e boujwa kowonpi, salòp e k al envesti Sendomeng, ebyen yo tout met ansanm avèk Luis Abinader pou ap pimpe Ayisyen, bann fawakèl anndan peyi a, pa rapò avèk kòb y ap gaspiye, y ap gagote anndan peyi a, ebyen yo pran l, y al fè krèy, y al regle afè yo Sendomeng. Mwen m panse jodi a la, e pa yon sipriz pou pèsòn moun, ebyen si Joseph Michel Martelly kite Ayiti, l al Sendomeng, li pa etone pèsòn moun, paske jodi a nou konnen Luis Abinader, li gen plis akontèpti avèk nèg ki ap kraze peyi a. Paske Luis Abinader, li menm li te pran le plezi sou prezidan Jovenel Moïse, li te itilize menm e de seri de Ayisyen, li te itilize menm pou wè kòman te kapab enstabilize peyi a, enstabilize peyi a pa rapò avèk kesyon peyi lòk. E nou konnen e jodi a peyi Sendomeng, ki tout apui ke l pote nan kesyon fè zam antre nan peyi a, ki tout apui peyi Sendomeng te pote nan kesyon asasina yon prezidan lòske te livre lakay li. Ebyen jodi a sa pa etone nou Anderson, pa rapò pou jodi a se lakay e Luis Abinader, prezidan Joseph Michel Martelly, li menm l al pran refiji, paske nou konnen la, pandan nou wè Luis Abinader ap viv Ayiti tounen la, men nou konnen la se yon repè e kote nèg, gwo dilè, gwo bawon dwòg, y al kache, se la Repiblik Dominikèn oubyen peyi Jamayik Anderson. E Salomon, e pou n avanse e sou ang sa, jis avan e nou antre avèk lòt enfòmasyon, menm jan e detay e ki ta revele e pa e medya ameriken an e kòmkwa e gen yon e kantite lajan e ki evalye avèk plis pase 1 milyon dola ameriken ki ta pase an Repiblik Dominikèn pou e ale e nan peyi e Kolonbi e yon fason e pou kapab e bay e mèsenè e kolonbyen sa yo yon avans e sipoze asasina prezidan e Jovenel Moïse lan, enben e nou wè e tout ap. E kareman e ankò e daprè tout e dènye detay nou genyen, kont ansyen e prezidan an gen anpil ladan yo ki ta deja jele e lakay e tonton Sam, enben e jodi a la e daprè korespondan nou e pou n pa di e daprè sous nou nou genyen an Repiblik Dominikèn Joseph Michel Martelly ansanm avèk Sophia Martelly e ki ta pati e kite e peyi a. N ap raple tou ke e nan moman e mesye sa li menm li ta rantre anndan peyi a kote e palè nasyonal e sou lòd direktè e jeneral lapolis lan e Frantz Elbé ta ranfòse sekirite e Martelly kote e lakay li gen anpil ajan USAGPN toujou e pou kapab e sekirize li enben byen bonè maten e madi e 22 novanm 2022 a e daprè korespondan nou pou n pa di e zanmi nou e nou genyen an Repiblik Dominikèn yo ta rive idantifye Joseph e Michel Martelly avèk e madanm ni nan yon e vòl e ki fèt pa yon avyon e non li se e Century Air e kote avyon sa li menm li ta e pran direksyon Isabela. airport nan peyi Sendomeng, yo ta rive wè Michel Martelly e madanm ni avèk yon lòt.